nou gon djaz, on band ki vin jwe. Li pa t on konferans de près, se on gala ke li te ye. Bon, gala ta pral mande pou nou oblije mete red carpet, bagay, moun abiye nòmal. Non, men ekout, majorite moun yo t abiye. Se sa m ap di w. Non, majorite moun yo t abiye. Majorite se te kostim ki te sou yo. Epi mesye yo fè m antre a tenis anndan. Non, men sa se te ou. E paske m te fèk rive. Non, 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 men gen bagay ou di m pa di, m p ap di, men. Wi, ou konprann. Wi, sa pa ladan. N ap kenbe l, sa se antre nou la. Sa se antre nou la, nou kenbe l la. Non, non, men, moun pa bezwen konnen m te chanje nan machin. Non, non, men vrèman. E pou jedi an, m panse ke yo mèt ba l on lòt non. Ane pwochèn. Ba l on lòt non. Ane pwochèn, ba l on lòt non. Ok. E la, m panse ke non sèlman l ap fair, epi depi moun nan pral vin ladan, li gentan konnen kòman. Pa egzanp, sa k fè misye mete tenis lan, sa k fè l te vin jan l vini an, se paske nan tèt li se yon konferans de près. Ya, ya, ya. Ou konprann sa m di w la? Paske pou kalite seremoni ke l te ye an, li pa t yon près konferans. Wè. Wè. Li te pi grandyoz ke sa. The meet and greet. Yes. Yeah, that's true. Sa se youn nan bèl, bèl remak. M renmen sa, m renmen sa. Ke fè pou jedi. Ok. Leroy, ou te vini nan fen. Nixon, ou pa t, ou pa t. Non, non, m vin rantre nan vandredi. Ok, Nixon vin rantre nan vandredi. A. E bon, mwen menm, Men on sèl bagay, pandan menm lè m te rive, nan lè m te rive a, m te renmen the fact dè jedi nou kòmanse ap vann djaz lokal yo. M panse Montréal bezwen sa. E m te kontan wè Katèl kòmsi ouvè. Li pa gen, li pa pwograme nan lòt aktivite yo apa festival la aprè. Epi ou rive ou jwenn yon djaz k ap jwe, wè nèg yo ap defonse yo amò pou satisfè piblik ki te la. E se te yon piblik, e vwala, e se te yon piblik ki te selèk, paske ann di piblik sa ki te la nan jedi an, se te non sèlman de se de moun ke n ap onore, men an menm tan tou se de medya ki te vini pou kouvri festival la, donk se pa t nenpòt ki ki te la pandan jedi an. Wi, e m panse se youn nan pi bèl bagay ke Katèl jwenn tou. Se youn nan exposure ke, premye exposure ki bay, se jedi. Jedi. Unplug la plis Katèl. Donk, m panse ke komite an, e anfèt, moun k ap jere festival lan, Lionel, eksetera, avèk tout ekip lan, e jedi an, pou sa n vle ofri an apati ane pwochèn, nan 11èm edisyon an, the meet and greet will be on Thursday. Yes. Anglè k ap pale la, di l an fransè? Non, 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 pa ladan. So, chak jedi kounye a, Lionel L, Lionel L. Bon, Maken. Bon, ban m di nou, s on konsiltasyon gratis, ti cheri. Lionel L, lè jedi, pou weekend festival la, nan jedi, nou gen meet and greet. That's it. Definitivman, se sa pou mete nan line-up la kounye a. Apre sa, pandan n ap di sa tou, lè m gon ti bagay pou m di, m panse ke staff la merite yon lòt, bon, mezanmi, piga nèg la tou bat mwen la non, Jezi. Yes, yes. Nèg ki fè flyers yo, m panse definitivman youn nan bagay kominote, kòmsi staff la oubyen ekip la oubyen Lions Entertainment bezwen on new graphist. Ok, ok. Non, men pa, ann di, ou pa bezwen di on new, ann di just di misye kapab amelyore. Wi, amelyore imaj yo, tout sa, paske se vre ke gen anpil bagay ki pou ajoute, paske ou wè flyers la vrèman chaje e tout enfòmasyon yo enpòtan. Tout enfòmasyon Men nan jan ke li ye a, pito li te ka fèt sou 2, 3, 3, 4. Patizan, prefere w gen 10 flyers. Tout bagay ou byen detaye, tout bagay ou vizyèl la bon, li enpòtan, gen anpil sponsor, gen anpil moun ki dwe jwenn respè e shout out. But, m bezwen, lè w ap fè yon bèl weekend, yon gwo weekend konsa, fò menm flyers ou gwo e grandyoz tou. Wè, wè. Limaj avan tou. M panse nou bezwen yon new graphist pou weekend nan. Pou egzakteman reprezante sa ke nou menm n ap bay la. N ap bay la. Yeah. Wi, m panse ke, dizon, imaj yo pi byen dekoupe oubyen mete sou flyers la mye, m panse sa te ka fè pi bèl enpresyon. Bon, donk, men jisteman, e se bi emisyon sa, yeah, te ka bay, te ka fè pi bèl enpresyon. Konsiltasyon pi rèd, wi. Mwen menm, grenn, grenn, grenn. Konsiltasyon pi rèd, wi. Wi. Men m panse m wè yon tweet konsa, m kwè se yon moun ki trè fame nan radyo, m kwè ki fè l, ki mande youn nan nèg yo, èske se li ki fè sa swa, m kwè, ou DJ, nèg yo toujou renmen ap di misye sou fòm, Bòje la, yon bagay konsa, mande èske misye. Ah, se Toto. Toto, èske se ou menm ki fè l? M kwè ou konnen ki fè, ki fè. Non, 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 chè kòlèg, retire sa w di a. Youn nan moun ke moun toujou ap ri sou, non, retire sa w di a, chè kòlèg. M retire l, m retire l. Mèsi bokou. Bon, ou konnen m gen sajès, ti mèt, m retire l rapid. Non, pa rapò a frè nou, Toto. Toto e frè nou li ye. Non, yo mande l èske se li ki te fè l. Non, menm si sa, non, ou di youn nan moun toujou ap ri a. M di w retire sa, chè kòlèg. Non, non, se paske nèg yo anmègde l sou fowòm anpil. Retire l, retire l, retire l. M retire l, m retire l. Bon, sa e pa antre nou. Sa e pa antre nou. Toto, m retire sa. Sa k fè yo enmègde l la, Se paske sa te etone anpil moun ke Toto Beaujolin, ki se youn nan moun ki te gentan make non l nan HMI la an Ayiti, nan radyo, epi d'un coup rantre Ozetazini, tout moun panse li pral kontinye fè radyo. Menm bagay tout. Pandan l ap fè radyo, l al lekòl, al aprann DJ. Se sa yon ti jan. Wi, bon bagay, e sa, non men se, sa te etone anpil moun. Tande. Ti Mèt fèk mande Nixon pou l retire yon deklarasyon. Ou menm w ap ajoute sou li. Non men, m pa fè movèz, mwen esplike w pou ki rezon yo toujou ap tip sou li, paske sa te etone anpil moun, yo tande Toto DJ. Bon, ok, ann avanse. DJ. Ou wè sa, Ti John koupe sa. Wi. Non, la e dekoupe. Non, men, Genès retire sa. Genès retire sa. Genès retire sa. Men fò m pwopoze, pandan nou tou sou non frè a, e frè m, e nèg m renmen anpil, e nèg m goumen avè l, kòmsi m goumen pou li. M panse se non an k twò long, DJ Toto Bòjòla. Wè, misye la pi rèd. Non, men se oubyen l rele Bòjòla Mix, oubyen Toto Mix, you know, m panse si misye rebrand the name. Yeah, la, li ka mache. Li ka, li ka. Mwen, grenn remak ke m Sou premye jou a, nou toujou? Sou près konferans lan jedi? Tan ou pa renmen kamera, sou, non, ou pral pale. M la deja. E bon, m petèt pran mwen menm avèk Nixon epi Ti Mèt. E grenn remak ke m fè nan omaj yo sitou, e genyen staff teknik Radyo Tele Mizik Kreyòl la, mwen estime k te dwe onore le soir même du jeudi. Ou panse sa? Wè. Monchè, m pral di w, omaj ki vin fèt nan pandan festival la menm, ok? M panse ke li te fair. Li gen plis sans. Wè. Yeah. Se pa tout moun ke w te ka onore nan jedi an. Wi. E se pa tout moun ke w te ka onore pandan festival la. Yeah. M dakò, wi. Ok? Men si l fèt yon sèl kou, li pi bon. Non, non, non. Bon, ban m sa m vle di w lan. Se pa tout moun ke w te ka onore nan festival la. Se pa tout moun ke w te ka onore. Kòmsi, se paske jedi a pa t dedye pou sa. Si l dedye pou sa, nan mete kout la, l ap better. Wi. E sa k fè m di w ke lane pwochèn, lane pwochèn, jedi an, n ap fè yon lòt bagay. Paske, ekoute, n ap fonksyone avèk imen. Wi. Le fèt ke ou chwazi. Yo di m Lionel al fè bagay sa yo nan vandredi. Talè. Oh, pa fè sa. Le fèt ke, talè, talè. Menm si plak nèg la te la, tande, menm si plak la te la, wi. Le fèt ke ou chwazi, ou ba li yon lòt jou, li gen dwa panse se bliye ou te bliye l. Yeah. Ok, non, men, m gon ti mosyon, m gon ti mosyon. M gon ti mosyon sou sa. Lionel rele Djoubi oubyen kijan lòt dam nan rele a pou l al fè plak sa. Non, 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 Leroy, sansasyon w ap fè. Sansasyon w ap fè la. Leroy, m p ap dakò avè w. Non, relax, relax, relax. Ban m yon ti chèn. Ban m yon ti chèn. Lionel, ou pou kò w, ou pou kò w. Retire Leroy. Retire Leroy. Mesye, mande Gèdès apre. Mande Gèdès si Lionel pa voye fè plak pou staff la apre. Non, m p ap dakò avè w paske m pral di w yon pawòl. Paske mwen gon zanmi m. Nou si, mesye. Atan, atan, atan. Lionel, wi. Wi. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, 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 bon. Sa se pa, e pa yo k di m, se pa yo k di m, mwen konnen. Se ipotèz ti mèt la k kenbe. Tout moun pa t ka onore jedi a. Tout moun pa t ka onore jedi a. Bon, sa di pa m nan pa kenbe. Ba yo pa fèt nan vandredi. Non, men m pral ba w ti egzanp. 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 Depi kilè Sanders sou flyer? Yeah. Bon, wi. Lè w pran m la. Ah, bon la. Voilà. E Sanders pa menm la. E poutan Sanders, yo pa ba li jedi, yo bay Sanders li nan dimanch, dimanch, nan pak lan. E Sanders konnen se pou sa l te vini. E Sanders pale avè m. Wè m pran la. Voilà. Sa vle di, ti tonton. Kou a mal pase. Non, men kounye a, ban m bay vrè esplikasyon an. M gen vrè esplikasyon. Ah, ou gen vrè esplikasyon? Wi. Mwen konnen m. Talè, e mechanste w t ap fè? Non, e pa mechanste. Ah, ok. Se te. Wè, trip t ap fè. Non, m pa t ap trip. Se te pou. E pa mechanste, Kendrick Lamar w t ap fè? Ou pa egare. Bagay sa fè mal, wi, bon, antouka. Non, n a rive sou sa. N a rive sou sa, festival. Non, men m panse kalkil la, kalkil la, li bon vre, jan Ti Mèt di a, paske ou konnen, tout bagay tou gon ti pati fun pou eseye, pou retire dout sa nan tèt. Paske, dèfwa, yon moun, ou konn pa onore l, epi, brother, li vo anpil devan zye tout moun ou onore l. Te ka gen reta, yo te ka pa delivre tout bagay menm lè, ou konprann? Gen plizyè erè. E sa k fè konsiltasyon sa tou l enpòtan pou ekip la, pou l konnen the next time. E sa k fè ide pa w la, meet and greet la, m panse tout moun ap tande e konprann. Lè konsa p ap gen fristrasyon aprè, pou ki rezon se nan festival. But m pral di w yon bagay. li vrèman funny pou ap prezante yon bagay nan yon festival. Paske piblik ki vini an pa vini pou sa. Pou sa, ok. Li vin swiv yon spektak. Li pa vini pou al, pou ap bay plak. Se pa sa, paske gen 5000 moun, 6000 moun. Se pa sa k ba l valè a. Ou wè sa k bay yon moun ou bay valè devan zye w, se lè ou onore l kòmsi nan bon moman an. E m pa kwè, m panse ke sa fòk nou retire l. Non, men sa fè m di w, nan mitan festival la, li te hors contexte. Li te kanmenm hors contexte. Donk nou ban m rezon pa rapò avèk sa m di an. Wi, malgre j'ai ironisé, men kòmsi pati sa, but je voulais, paske pandan nou di sa pou m tou fè, pou m tou pwopoze, e m panse li pa fè okenn sans pou ap bay moun plak nan yon festival pandan ke moun yo vini pou yo swiv yon spektak k ap dire 6 è de tan oubyen 7 è de tan. Tout à fait. Alò, kounye a la, vandredi, nou prale an tèm de patisipasyon gwoup ki fè pati, ki patisipe nan dizyèm edisyon festival la. E youn nan bagay m ap felisite Lionel, e ke moun a Montréal souvan t ap repwoche kèlke òganizatè devenman isi, se ke yo pa janm mete djaz lokal yo an valè. Men li kòmanse ap fè l depi 3 zan, mesye. Sa vle di, la kounye a la, si yon gwoup pa mete kran pou fè pou delivre valwa tèt ou, se, m pa kwè se kenn, se fòt okenn moun. Non, pyès moun pa responsab. Bèl kalkil. Gon bagay m t ap di, se pa kesyon, se pa mete kran non, si ke yon gwoup, jèn gwoup, Montréal, ou pa travay ase pou yo mete w la, se pa pwoblèm festival mizik kreyòl. Tankou jan m t ap di, de fason jeneral, m remake gen yon gwo amelyorasyon sitou nan gwoup Montréal yo. M te toujou konn ap di sa de gwoup Montréal yo avèk gwoup an Frans yo sitou. Kòmsi m santi nèg yo yon ti jan gen yon ti parès. Men pou moman an la, m santi bagay yo amelyore. Alò, pou moman an la, festival dizyèm edisyon an, se yon motivasyon ke l ye pou rès gwoup yo oubyen pou lòt gwoup yo tou, pandan rès tan pou yo travay bokou plis, epi kounye a la pou yo konnen ke kesyon de festival mizik kreyòl k ap fèt sou 3 jou Montréal, yo pa ka pa la. Men, non, men, m gon bagay ki enpòtan pou m di, paske m sonje ane pase oubyen dènyèman, lè m te vin lè sa, mwen menm ak Lionel nou te gon ti diferans. So, j'étais là, men m t ap swiv, oubyen m swiv majorite gwoup nan Montréal, ann sòti de mit, Passion, Black Parents la. Yeah, yeah. Sa, yo fè tan yo deja. Gen anpil jèn djaz Montréal ki ap fè dè zefò, ki kreye ti fanbase yo, ki fè ti fèt yo chak on mwa oubyen 2 mwa. M panse si yo vrèman jwenn bakòp kominote a, m panse yo pral ofri plis epi yo pral gen on valè anplis sou chak aktivite kiltirèl ki ap fèt nan Montréal. Definitivman. Ou wè sa, m pa gen anyen pou m repwoche onkenn jèn djaz Montréal e m panse Montréal gon van k ap vante la. Yeah. Montréal gen djaz pa yo. L ap byen vante la. Kòmsi, yo, m panse so far so good. M pa t, peu importe, m gen dwa gen ti pwoblèm avèk yon lòt djaz, yon jèn djaz nan Montréal, sa pral depann de efò ke l pa, li gen dwa pa fè menm jan, men m bat bravo pou tout djaz, jèn djaz sa yo ki ap fè ti videyo pou djab a low budget, k ap antre nan studio, ki ap òganize ti fèt yo, ki vle, ki fè ti fanbase, zanmi, fanmi vini. E m panse se sa k fè yo sou rada la e kounye a peu importe pwomotè a kòmanse panse avè yo epi ba yo exposure ke y ap chache depi lontan. E yo jwenn exposure a, yo mete tèt yo an valè pou yo kapab byen pèfòme. Donk, m pa gen anyen pou m di de pèfòmans. Mesye, nan zafè gwoup Montréal la, mesye, ti gwoup ki rele Tcheke a, mesye. Wè. Ay djaz mwen. Non men, donk pandan n ap di Tcheke a. Ou konn sa k bèl la? Gon bagay m pral di la, gon zanmi m ki di m konsa ke gon djaz k ap jwe, e chantè a mèt tou remèt demwazèl la devan djaz la. Ki djaz? Ban m non djaz la. Monchè, gon, m kwè se Queen Omaya. E, a wi, Queen Omaya, nou pral vin sou pèfòmans chak. Nou pral vin sou pèfòmans yo. Nou pral vin sou sa. Men kanmenm, fò chache yon videyo pou n lage kanmenm la. Non, men, Queen Omaya? Non, fò nou lage yon videyo, paske. Wi, pou yon ti bagay, pou bagay gare. Genlè nou pral bezwen yon ti break. La yon ti videyo, la yon ti videyo. Non, non, poko kounya, poko kounya. Nou gen de bagay pou n ajoute. Vas-y. Gen de djaz. Wè, kèt, ou kwè m kapab ba, m pa vle mechan men. Men piga w vin antre nan menm deba Tcheke a non, pito l pa t la. Non, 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 non. Non, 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 m pa ka fè erè sa, monchè, m p ap janm fè erè sa. E tèlman m etone de gwoup Montréal yo, epi yo oblije ap ret tann chak vire tounen fòk Nu Look, Klass, Zenglen, T-Vice, Kai, Vayb vini pou moun Montréal fete men. M panse Se pa aza yo vrèman vle sipòte kominote a. Wè, mwen m di sa, m di sa, m di sa. Se yo menm dabò. Se yo menm dabò. Gade, e, Timèt, mwen di sa prèske chak emisyon. E e pa pou ryen lòt la te di, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Sa vle di, si w gon djaz nan nivo Tcheke ap jwe a, sa k anpeche si l afiche yon samdi swa bò isi a la, pou yon 7, 800 moun sòti. Yes, yes. Li t ap bon. Èske w konprann? W ap jwenn menm groove w ap tann k ap sot deyò a. Bien sûr. Èske w konprann? Donk, èske m ka genyen boutik sa la, ki se boutik lakay mwen, m kite l epi m al achte anfas la? Li pa gen okenn sans. Ou ka toujou welcome moun k ap vini an. Pa gen pwoblèm non, men lè sa fò w asire w lakay ou, li menm li kòrèk. Non, gon epòk an Ayiti oubyen nan lakou New York, lè yon djaz w ap soti deyò, djaz ki ap mennen nan zòn nan, tou ba w bakòp la fò w jwe avè l. Yes. E misil te konsa yon epòk isi. Yeah, ou pa ka pral New York gon epòk pou pa mande jwe avèk Zen oubyen Fantom. Non men se sûr. Men tout fureur w tande System Band, Skah-Shah t ap fè dans le temps, selon sa la petite histoire raconte, fò w tcheke misil wi pou w konnen si l p ap afiche nan menm jou a wi. Exactement. Oubyen w jwe avè l wi. Men gon lòt bagay m pral di. Si w pa afiche avè l, ou konn sa k fè. Ou nan kouri. Tande mesye, ou konn sa k fè Montréal oubyen djaz, jèn djaz yo kòmanse ap struggle? Gen 2 djaz ki te egziste Montréal, gon travay yo pat fè. M ap akize tou lè 2, Passion avèk Black Parents, gon bagay yo pat fè ki fè kounye a jèn djaz nan Montréal ap struggle nan moman an. E mèsi anpil avèk pwomotè sa yo k chwazi bay nèg sa yo exposure. Fò n pran ti poz. Wi, yon ti poz videyo. Wi, ti poz videyo. Poz videyo. Èske m ka chwazi djaz la? Kot videyo? Ki videyo nou pral lage la? Lage nenpòt videyo ou vle. Ban m yon segond, n ap jere sa. Ou mèt ban m yon segond, n ap jere sa. Si w vle m ka pale pandan w ap jere sa. Non, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm pou n pale non. Pou n pale non. N ap pale pandan w ap jere sa. E pa pwoblèm pale n genyen.